Wè jodi a, m pral avili w nan entènèt la. Pou sa w te fè m yè swa a. Oh, m ap dòmi ou leve, sa w te leve fè a? Yeah. Wi. Te leve fè yon bagay. M ap avili w. Poukisa w te fè sa? Kisa m fè? Ou pa konn sa w te fè? Non. Pa vin pran pòz inosan w la non. M pa fè anyen. Bon ou leve pandan m ap dòmi epi w di w pa fè anyen. Non, se bagay m konnen m leve fè. Ou bliye si kay la gen kamera? Ou panse m pa t ap dekouvri w? Ok. Sa w te fè yè swa a? Bon, tou konnen depi m leve m ap verifye kamera. Ah, ok, m pral avili w, pa okipe w. Timoun, m pral montre nou. M pral montre nou yè swa, pandan m ap dòmi, kisa mari m fè m. M ap pral montre nou. Rete branche. Ok, timoun, men li. Jan n ap gade la, nou wè mesye a ki nan chanm timoun yo. E mwen menm, m gon bagay lakay mwen, depi wè m leve, m toujou verifye kamera, paske nou met yon kamera nan chanm yo, pou m wè kòman yo te dòmi. Nan moman an la, li vrèman fè frèt kote nou ye an. Li fè frèt anpil. Depi timoun yo leve nan dòmi, rad yo toujou mouye, tranp ak pipi, kabann yo mouye, prèske chak jou. Epi maten an lè m leve, dabitid m toujou verifye kamera. Timoun, lè n wè m dòmi, m tèlman fatige, kòmsi m dòmi kò pèdi timoun, kò m ale nèt. M pa konnen lè l leve a. Se maten an lè m ap verifye kamera epi m wè, epi l ap chanje timoun yo. Li chanje toulède timoun yo. Ti gason an, li kite daypè. Men lè l ap al dòmi, nou met daypè sou li paske li poko gen bon lespri tankou pou l nan dòmi, l ap al leve, al pipi, li poko kapab fè sa. M ap gade kamera a, guys, m vrèman, vrèman fyè de mari m. M di Bondye mèsi pou mari sa ke li ban m nan. Ane sa fè nou 16 an ansanm, 16 an. 16 an n ap goumen. Nou pase anpil peripesi pou nou rive kote nou rive la. Jodi a, Bondye arive ban nou 2 timoun e n ap goumen jiska mentenan. M vrèman fyè de li. S on bon papa e m toujou di l sa. M toujou di l sa, timoun. Li chanje toulède timoun yo. Epi ti gason an, depi wè ou gentan reveye l nan dòmi la, fò li mande lèt. Li te mande lèt epi lè li fè lèt la pou li, pou li ka bwè. Epi m ap gade videyo a timoun, epi m pran li nan may, jan nou sot ap gade nan premye pati a. M di, kisa w t ap fè yè swa? Poukisa w te leve m nan mitan lannwit? Sa w t ap regle? Li poko konnen de kisa m t ap pale. Se aprè, lè m vin ap di l, men sa m te wè, men sa m te wè. Epi li ri. Timoun, m vrèman, vrèman fyè de mari m. Sa ke m kab di tout mari ki gen madanm yo nan kay. Mezanmi, ede madanm nou. Paske, dèfwa, lè w wè nou fè jounen nan kay, n ap fè sesi, n ap fè sela. E menm si nou ta ap travay, m vin mete sou lòt travay nou gen pou nou fè nan kay ankò. Lè nou vin ap dòmi, sa vle di nou vrèman fatige. E mari sa w gen akote w la, ou wè ki yon bon mari, ou wè k ap ede w nan tout sa w ap fè. Di Bondye mèsi, kenbe l di. Paske li pa fasil, timoun. M vrèman fyè, m fyè, m fyè de mari m. Wè jan n ap gade la, li fin bwè lèt la, l ap redòmi ankò. L ap redòmi ankò, timoun. Se sa m te di, kisa li t ap fè yè swa a, li pa t konprann. Amor, ou konnen m fyè de ou? I know. Ou pa mande m poukisa. Why? Yeah. ¿Por qué? ¿Por qué? Pou sa w te fè yè swa a. O que que eu fiz à noite? Sa w te fè yè swa pandan m t ap dòmi an. Ou bliye sa w te fè? I didn't do anything. No hice nada. E não fiz nada. Ou pa t fè anyen? J'ai rien fait. Pandan m t ap dòmi, ou te leve. M pa fè anyen. E vre. Ou pa t leve? Yeah. Sa w te leve fè? M te leve, m verifye pitan m, pou pou yo pa pipi. Pou rad a yo pa mouye. Dèfwa lè yo rete anpil tan san solèy fè frèt ake daypè sou yo. Tout kabann a yo mouye, rad a yo mouye, m te chanje yo avan daypè yo gentan boure pou rad a yo pa mouye. Ou konnen w se yon bon papa? Ou konn sa? Thank you so much. C'est mon devoir en tant que père.